Hello, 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 sa k ap fèt? Jodi a se Maxine. Chose. Ki tounen lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kisa? Ti vlog. Videyo jodi a se yon ti vlog. A vrè di nou pa konnen egzakteman kote nou prale. Nou wè nou pral nan pak, apre sa nou pa konnen kisa n ap fè. So, ann ret branche pou nou wè kòman sa ap ye. Jiska avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, tout ansyen abòne m yo. Ou menm ki wè rive sou videyo sa pou la premye fwa, pa neglije abòne, pataje, like. Max and Juice renmen nou anpil. Dakò mes amours, ann ret branche pou n wè kòman ti bèl vlog lan ap pral dewoule. Ok mes amours, kounya nou prale nan pak lan, alatandan, kote nou ye kote n ap flannen. Sant lan pral fini, n ap eseye fè yon ti flann anvan summer a fini. Men mesye Max. Men Bestos. Mesye Bestos. Men tonton Bestos. Se mesye Bestos. Men nou. Sa w di Bestos? Hein? W ap di bonjou? Bonjou. Ay, bonswa. Ay, ya. Nou lanba. La genlè chaje menm. Nan pou mwen fè yon bèl ti foto pou. Bèl foto. E m bliye wi. Lè n ta chache lè bay nou an pou nou pa t vin bay. Oh wi, la bagay la pa mal non. Wa oh, bon si e spò, nou te ka vini la nou al nan dlo a wi. Nou va fè glisad a Eden. Nou va fè bay a Eden. Fè ti glisad avè l. Ya, ya, yo di. Ok, nou nan pak la mezanmi. Chéri. Yes. Ah, la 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 la. Gade. Nou nan pak la. N ale nan, n ap al gade. Bè. Bon poupou. Ok. Poupou. Ou va di bonswa. Eden pa wè. Di pa bonswa. Antouka, mezanmi, se konsa. Enjoy ti pak la avèk nou, enjoy ti vlog la avèk nou. Ok. Gade ankò. Ale, ale. Eden? Mwen je fil, chéri. Ouh! Lage l, wi, lage l pou l glise, lage nèg la pou l glise. Ben. Ale, ann kenbe l. Eden. Ale, ann kenbe l ansanm. Den. Ka, ka mache nan. Mache. Anba bra. Vini, vini fè ankò. Mami, poko koupe l. Wè, lage, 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 lage. Ki, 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 woo! Eden? Eden. Vin la. Eh. Antouka, antouka. Gade. Ben. Se chita l. pwospè pak, wi. Pi gwo. Hein? Pwospè pak pi gwo. Pwospè pak pi gwo? Wi, pwospè pak pi gwo, but sa gwo. Hey! Sa e pak Utica. Yo di m pa vin nan pak sa. M vin nan pak sa. Isi m pa kwè. M vin nan pak sa avèk konbyen medam? Ok. Sa vle di. Tou, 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 tou. Ay, tou, tou, mami, doudou. Sa di gason, mami, genyen, mami, pa gen de, ni twa. Ni twa. Ou, ou, ou. Then, papi. Yeah, yeah. Oh, e m kwa menm. Mwa. Nan kou mami. Eden! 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 Mami. Eden. Mami, mami, mami. Papi, papi. But mòde ti mami. Vini, vini, kaka. Mòde, ou pa wè Eden? Papi. Papi. Mami. Papi. Papi. Ou jan mami. Papi. Kou, li genlè fè zèb yo, wi. Li fè met men l, gade pou wè. Li te fè zèb yo. M sandal, m sandal nan pye. Papi. E zèb yo l pran, li pè, wi. Papi. Eden, come. Jwenn mami. Li pè, wi. Wi. Jan w frekan, ou fè met men nan zèb lan, atè an. Eden, jan w frekan. Gade, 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 gade. Avè sa, avè sa. Ann mache avèk. Pa redi bra l. Ale, papi. Eden. N ale non. Ale, papi. Cheri, pa ka mache non. Fò bese do, cheri, pa kanpe dwat, paske ti bra l bagay. Ale, cheri, n ale. Ann mache, papi. Yeah. Yeah, yeah. Men dwat, papa. Mami. Ok. Ok, ok, ok. Ça va, ça va, ça va, babe. Ça va, ça va, Didi. Yeah, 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 yeah. Ah. Ok, ok. Sa plis fò ke avan, cheri. Lontan nou te konn ap kòmsi pa twò lage. Oh, w ap mete mami toutouni, cheri, pa fè sa, ok? So kounya nou plis lage, so n ap fè plis efò. M ka konprann, gen anpil moun ki toujou bon. M ap tyen aske m ap di mèsi avèk yon pakèt moun. M pa vle site non, rezon, m pa vle pou mwen bliye. Paske gen anpil moun ki toujou la pou nou. Depi o debi, malgre gen ki gade videyo a ki just la ki pa kòmante, men m konnen ke yo toujou la avèk mwen, di nou mèsi. Mwen vrèman apresye sa, mwen vrèman renmen sa. So, paske se pa, Jen, chita. Wi, paske se kòmsi chak fwa ke nou gen entènèt nou, gen moun ki Ayiti, n ap pwofite di kouraj avèk moun ki Ayiti yo, moun k ap, kòman dirè-je, k ap sipòte yon, k ap simonte yon moman ki difisil. Se yon moto k pase la. ki difisil, paske aktyèlman la, Ayiti vrèman pa Tèt anba, tèt anba. Vrèman tèt anba, bagay yo meli melo. Manman m Ayiti. Wi, ah, wi, Manman gen fanmi Ayiti, fanmi, wi, fanmi nou Ayiti. Wi, ede m. Wi, wi, bon. Ya, nou gen fanmi nou Ayiti, so sa vle di ke nou panse avèk chak grenn moun. Malgre nou menm pa bon, se pa bon bagay yo bon pase sa. Ensekirite a genyen tout kote. Men se reveni moun isit nan Amerika, yo pa di. Kòmsi lè yon bagay, yon krim fin pase, yo pa vle ap repete l, fè videyo, voye pasi pala. Nou menm Ayisyen, nou gen sa pou defo. Fòk nou sispann avèk bagay sa. Lè yon bagay pase, n ap plede monte, ou konprann cheri, y ap montre tout vye imaj. Vye imaj, li pa bon pou peyi a. Se tan ke isit, depi yon krim pase, yo fin di sa nan TV an, ou ka fè yon semèn. Mete l tou piti anba ekran, epi that's it. Pa gen moun k ap fè videyo, se pa, isit se pa krim ni pa genyen tou. Gen anpil krim. Gen plis krim ke Ayiti. Wi, paske y ap pase nan, bon, m pa, aktyèlman, Ou pa kanpe. Ayiti plis, aktyèlman. Paske Isi ou pa gang ap rantre, tiye moun. Gen kote ki rele Bronx sa, se konkou yon bagay. Wi, se chak jou sa, bon, sa menm, antouka, yon grenn moun ka mouri. Men afè kòmsi yon manman ap pèdi 7 pitit. Yon fanmi ap pèdi 7 timoun, e pa si fasil. Se yon bagay ki vrèman, vrèman, Ki pa bon. Ki vrèman. Antouka, m panse avè nou. M di nou mèsi, m panse ke n ap fè chanèl la avanse pou mwen. Pa vre, Eden? Pa vre, Eden? Pale non. Sa vle di moun ki renmen nou. E aprè, Nou pa fanatik, paske nou pa atis, ok? Nou jis di moun ki renmen nou. Nou gen team. Paske nou gen moun ki renmen nou, ki vle avanse avèk nou. Ede nou avanse. E deja m ap di mèsi pou 4000 abòne an, m konnen ke trè byento m ap 5000. Nou wè sa. Mèsi anpil, mes amours. Sa w ap di, cheri? Sa w ap di, papi? E ti doudou? E ti doudou, papi? Tande, manmi. Wi, e wi, w ap ri pou moun yo. W ap montre moun yo gen, ou gen twa grenn diri edmi. Men cheri. Sa w prale la? Sa w prale? Men sa n ap fè, cheri, nou prale. Ok, so kounya. M santi m enjoy pyebwa yo, m enjoy nan nati, sa fè. Ayisyèn mwen ye, se fanm andeyò m ye, fanm mòn mwen ye, se andeyò m sòti. Sa vle di m renmen pyebwa yo, m renmen lè m ap respire la, a chita anndan yon kote glase. Ok, m gentan sot nan pak lan, kounya nou pase. Pase wè papa m. Ann gade pou nou wè. Kay granpapa nou vini den. Chak jou granpapa lakay, nou vin kay granpapa. Pa vre, Den? Poezi. Wi, wi. Bon, kouman fè pran m konsa, ou pa. Non, m pa pran tout kò papa, e mwen mwen pa pran la. Gade, gade. Ale. Hello baby, men nou rive lakay nou, nou rive sou kay papa m nan. So, yeah, nou antre lakay nou. Se la ke n ap mete fen nan videyo a. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Men si w pa tonbe sou videyo sa pou la premye fwa, pa neglije kite yon ti kòmantè epi abòne. Epi peze ti klòch la pou toujou pa janm rate yon videyo ke Maxime Jules ap gen pou lage. N ap wè ankò. À la prochaine. Mwah.